Bagay yo tèlman di la, m pa ka pase pa gran lari a la. Se sa k fè nou wè se pa lari a m ap pase avè nou. Pase bya pa m, m pa vle bya pèdi. M pa vle bya pèdi. Sa pa mizè, sa pa mizè. Nou prale, nou prale, n ap rive, n ap jwenn moun nan. Men nou konn Ayiti pa bon vre mesye, si peyi a te bon, m pa ta te ka vin ap pase andan mizè sa yo. Ou pale twò fò, ou pale twò fò. Ann ale non, men ou kanpe w ap pale anpil wi, ann ale non. N ap veye anwo, n ap veye anba. Nou prale do ba. Se la yo toujou gen chèf, fòk nou veye pou yo pa pran nou. Se solèy, pou mizè m gentan pase nan wout sa yo la. Menm si se de solèy, reziye w, ou prèske rive. Ou wè gwo kay sa w ap gade la, depi w rive la, se premye nou ye. Se vre. Enben, m pa ka fè anyen pou nou la. Nou pa gen anyen nan valiz nou ditou nou menm. Oh, nou te youn de mango anba bwa. Enben, nou manje mango yo. Nou fè vit, nou fè vit, nou fè vit. Nou fè vit, pase bay yo rèd la, bay yo rèd fè. M ap veye, m ap veye anwo, m ap veye anba. M ap veye anwo, m ap veye anba. Gad kòman mango nou bèl nan men nou. Nou manje vit, nou manje vit, nou manje vit. Mwen m ap veye anwo la, m ap veye anba. Se la toujou gen pwason. Mango a gen fil ankò patwon, ou pa gen lòt mango? Nou manje mango a pou n ale. Patwon pa pot dlo. Ah bon, koute bagay l ap mande m kounya. M bezwen rive kounya l ap pale m pawòl dlo. L ap mande m dlo kounya, m bezwen pou m veye la. Veye la. Men Jòb, Jòb men. Nou fè vit, nou fè vit. Kouman? Fè vit, fè vit, fè vit, fè vit. Oh, w ap jete l? Ou bon, ou bon. Non, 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 jete sa, jete sa. Nou bezwen ann ale la. Ey, donk gen fil, èske lè m rive, èske si m ta ri de. Non, li pa pwoblèm. Kounya e fwontyè nou t ap tranble la. Kounya n ap pase anba anba. Ey, ok, nou p ap vin avèk panyòl. Non, non, non. Oh. Mwen, dat m ap mache la, m poko janm jwenn yon panyòl, non. Pa fè. Wè la, la son kote toujou gen glòs la toujou. Mwen, dat m ap mache la, m pa janm jwenn yon panyòl. Nou pa tèlman fè bri non. Bagay. Ki sa baraj w ap pase pou nou ta pa jwenn panyòl sa, panyòl sa la kounya. Kounya la, nou pa gen pwoblèm la, nou gentan prèske rive lakay nou la. La nou prèske rive. Ann ale. Gade, y ap jwe, y ap jwe. La, ale. Ok, la, la, ok, la. Kounya la, nou rive la. Nou rive la, kounya la. Ou kontan? Ay, m kontan. Nou pral jwenn manje kounya, nou p ap manje mayi moulen blanch ankò. Kounya la. Peyi Ayiti pa bay Ban m rele moun k ap vin chache nou an. Ou pa t gen mango ankò? M te manje ti mango m mande sou fwontyè. Mesye, pou rad m gen Ayiti. Gad a sa m vin Sendomeng. Mwen, mwen pa valiz pa m nan yo pran. Boukou sa, move boukou m ye tou wi. Se pa mwen k pran l, se pa mwen k pran l. Se pa li menm non, men. M te di nou kòman bagay yo ye deja, m te di nou pa fè wout la avèk gwo valiz. Si n fè wout la ak gwo valiz, y ap pran l nan men nou. Si m konnen konsa, si m konnen konsa. Ban m rele moun k ap vin chache nou an. Paske n deja rive deja. Rele, rele pa m bezwen wè l. M bezwen wè l mesye. Gad mizè nou mesye. Wi, patwon, sa k ap fèt la? Depi yè swa. Nou anfòm, nou anfòm. Monchè, moun yo deja la deja. M gentan deja la, se ou m ap tann la pou vin chache moun yo, paske tout bagay gentan oke la. Wi, pa m sou gran esplikè pou m ka tande si e vre. An, bon, ou pa gen pwoblèm. Se ou n ap tann la, paske tout moun yo gentan nan men m la, ou konprann? Wi, m fin pase tout wout nèt, tout vye wout yo m gentan pase yo. Kounye a m gentan chita la, se kote m te di pou vin chache moun yo, se la m ye la kounye a. Papa nou la! Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Non, papa ou la. Oh. Ya. Ou pa te dakò. Ah bon, ok, ok. Ou sa pa bon boukou m nan vre. Kounye a nou pa fè bri. Kounye a silans. M te voye chèche nou. E men kay la. E nou rive. Gad kay papa m. Nou rive. Ou fè m mal. Lavi Ayiti pa bon vre papa. Kouman boukou m la fè pase afè avè nou? M te voye kòb pou nou manje. Manje? Wi. Monchè, monchè papa m. Mwen, manje jounen de mango, mwen de mango. De mango? Wi, de mango. Li ban m youn, li bay frè m nan youn. De mango. Bon Dye fè e rive nou te bezwen rive papa. Nou rive. Men papa, lè m Ayiti m tande y ap di Sendomeng se yon bèl kote bay. Men papa m vin la m wè e bòt ki nan pye w bay. Kòman, nan kan pou rete? Ah! Sa vle di, se kote Depi yon moun krache, krache a kouri. Wi, e sa yo di, monchè, m cho. An se, e la nou t ap veye sou ale? M di, monchè. Men nou wè mizè nou pase, nou wè kòb m depanse pou m voye chache nou la. Se pa manti, papa. I pa pale nou konbyen, i pa pale nou. Pale, mande Dye padon, papa. 50 000 dola, wi. Nou chak la? 50 000 dola. Pou nou de. Pou nou de a. Gadon peche. Epi fè nou pase tout mizè sa. Ayiti si tèlman di. Tè pa l la di. Lapli pa tonbe, chèf nan mouda nou. Monchè, e pa manti. Fè mwen, pou jan m wè boukoung sa, Mwen m grangou, mwen non, pa lè la twòp, mwen menm nan m grangou. Ebyen bon. Ou mèt kite bay yo pou pita. E, men ti bannann sa. Ou wè menm valiz Sofia yo tèlman pran. Yo pran valiz mwen. Non, n ap achte lòt. N ap achte lòt. E. W ap ban mwen kòb la. Men ti yanm, ti bannann, nou kòmanse, nou toujou. Kounya va, kiyès ki pral kale bagay sa? M fèk sot Ayiti kounya pou m al vin kale bannann. Men Sofia, nou grangou, nou grangou. E kisa pou fè? Epi ou ka al fè l tou, ou menm non. Ti kòb pou m te ban nou manje a, se avè yo voye chache nou wi. Wi. Pa gen pwoblèm, pè a, pa gen pwoblèm, papa. Epi pa gen pwoblèm. Si w pa fè, si w pa kale bannann pou fè manje, ou mèt al kanpe deyò lari a. Non pè a, non papa, m poko pale twò bagay avè w. Ou fèk vin avè nou, nou poko. Non, epi se nou ki, se mwen kon. Ou moun nan, ou menm nan. Se e sakrifis, ata kòmson m mete nan plat. Kòmson m mete nan plat pou voye chache nou. Men li, men li. Nou wè, nou wè. Ou pa sanble a nèg. E anpè vye nèg Ayiti m konn wè bay sa yo. E pa m vin la mwen e konsa. Vye pantalon m tou defouke. Men, nou wè. Vye kanson m pran mete pou m mete nan plat m. Men pè a pandan sa m pa ta vle m pou m wè m konsa a bòt non m pa renmen met bòt. Non, la gou lavi chanje kanmenm. Ah men ok. Enben ok. Nou ka antre. Oh men kay mezanmi kay la se pou nou ye wi. Oh non a men papa m lakay mwen. Papa ki m wè figi bagay sa gwo ki bagay li ye menm papa. Sa rele televizyon. M pa janm wè yo non, m wè yo koupe nan nan antre anndan yo tou. Non sa ve kouran mache. Ey lè m al lekòl la m toujou tande y ap esplike yon bagay televizyon. Televizyon. Se sa k rele televizyon an. E sa menm m wè men gwosè la e figi l kisa l ye menm. Sa yon televizyon li te ye tou men li vin gon pwoblèm. Mezanmi men gwosè figi l ah gwo moun nou ye wi gwo moun nou ye wi. Men jan gad ki moun y ap vole nan televizyon an. Kè yo kontan. Kounya nou pral pi pase nou pral gad fim, nou pat janm wè e nan e lè nou konn al nan dlo nap gad figi moun nan. Ah ok. Mwen tou nèf vre wi. Ou konnen w renmen nou. Epa e flè sa, kiyès ki pot flè sa pou mwen l bèl. Non sa achte mache. Epa mache nou gen. Ou bèl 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 ah vantilatè. Non se pa vantilatè van e van l rele menm. E pa van l rele pa. Nou konn non nou e bagay sa nou konn non. Non nou pa konn non l non. Sa rele frè Jilbè. Sa rele frè Jilbè. Frijidè m konn tande yo di. Depi w met yon bagay ladan foup! Ou friz. Ou friz. Ah ah ou konn bagay la m te konn tande y ap pale de li menm men. Ay eseye ou vre. Wi m ap pè wi pa. Ve wi Sofia. Ouvè anlè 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 pou wè. Ve ve o ve o. Ah e vre. Oh menm glase menm kote glase e pa li menm ki fè menm glase. Se li menm. Se li menm. Mwen kwè jòb vre wi. M ta met valiz mwen an glase tou. Non monchè. Ah e pa pou sa li ye. Sa se pou dlo pou ji. Ey Jòb nèg sa tal banm al mete glase pou l pa chire. Non yo pa konn mete glase. Ah timoun sa yo fè konsa timoun. Timoun yo pa konn mete Ou pa konn e kongo nou ye nou pa konn anyen. Non enben bon e may nan chalè la nou degaje nou e si nou jwenn ti bagay nou manje toujou. Ey Jòb mwen map chita sou televizyon ak sa al kale bannann nan map fè sos la. Nou na degaje nou. Ok. Ma chanje bebe. Mesye, e l konnen kòman peyi a ye. Li konnen fòk m ale. Moun yo nan men m la lontan, m rele l pou l vin chache moun yo. Ah monchè. Mwen m grangou mwen menm nan. M grangou. Enben pwoblèm nan se nan moun ou ye la wi. E ou menm. Ah, ok, ok. Ah, monchè, sa k ap fèt la monchè? Papa! Kòman ou ye? Nou la, nou la, ou konn bagay yo. Pa gen anyen Ayiti. Se paske ou konnen bya m pa konn pèdi. Non m konnen sa, m konnen sa. Se paske bya m pa konn pèdi epi ou konnen m pa ka pa rive. Kounya m di konsa, m ap vin remèt moun yo nan men, epi mwen menm pou m kapab jere tout bagay. Enben. Pa gen pwoblèm, ou fèmen moun yo, m deja remèt ou moun yo. N ap toujou an kontak? Anben, nou pa gen pwoblèm, n ap pale, n ap pale, n ap pale. Enben ok. Ann ale, ann ale. Papa, grangou k ap touye m la, menm mache m pa ka mache. Bondye fè vi a rive. Malveyan yo pa pran timoun yo nan men pase ak mwen. Bon, kounye a, mèsi Bondye. Men, se yon gwo pwoblèm m pral gen ansanm avè yo la.